Bob Mike Beats, niggas. Anbyen m ale wi. Wa! Kòm m pa wè Sandrine t ay lekòl, wa rele l paske demen si rive bonè, fò nou ay nan espò. Dakò. Si ou menm w a pase bò lakay li, ou wè pi byen. Ah, ok, non, m ap rele l. Paske m wè l pa t ay lekòl, m pa konn sa k genyen. Anbyen m ale wi. Bob Mike Beats, niggas. Wi, papi. E jodi a m kwè kou a te pi bèl paske tout timoun yo, kè tout timoun yo te kontan. Oh, pou pa di m, jan m wè w kontan la, ou genlè byen travay. Wi, m byen travay jodi a, pwofesè a byen montre m. E vre? Ebyen, sa vle di m wè Darline pa vle mèt mwen anyen ditou ditou. E fèt li di konsa, an. M pa konn kisa m pa pitit sa, m pa konn tout sa m montre. Li pa t al lekòl jodi a? Li t ale. Men yo lage tèmine bonè jodi a. Bon, m pa konn lekòl sa se chanje pou m chanje nan lekòl la, m pa konprann. M pa ranmase bon mwen anyen ditou ditou, sa vle di se yon kòb m ap gaspiye pou granmesi. E grann mwen? Grann ou dèyè a la, l ap fè yon bagay nan kizin nan la cheri. Ebyen m pral rive kote l. Dakò. Bob Mike Beats, niggas. Ay, gracias, gracias. Me alegra mucho esto. Que tú estés bien. ¿Y tú no cocinaste hoy? Yo cociné hoy, pero ya no hay nada. Ya todo la serví la comida ya. Ahora estoy fregando los trastes que estaban sucios. Ok. Sí. ¿Y cómo pasaste el día? Bien, de bien. Gracias al Señor. Sí. Ok, yo estoy aquí adentro. ¿Y tú cómo te fuiste? ¿Cómo te ha ido hoy? Me fue bien. Gracias a Dios y al Todopoderoso. Ok, estoy ahí adentro. Ah, sí, amén. Mesye! Pale. Mesye, m gon misyon pou nou. Wi, bòs la. Wi, bòs la. Se yon misyon ki enpòtan e se yon misyon ki trè difisil. Wi, bòs la. Wi, bòs la. Men avèk pasyans, a bon konprann, jan m kòm m konnen nou fò, m konnen n ap ranpli l. Byen, bòs la. Wi, bòs la, misyon an ki jan? Misyon mesye yo ki jan l ye? Se fèt, se poze sann, fè tèt nou tèt frèt, epi n ap ranpli misyon an. Bob Mike Beats, nigga. byen avè l. Misye rele Mike Khan. Mike Khan. Mesye, misye gen anpil lajan. Misye se on nèg, misye Ozetazini. Misye gen 3 lopital. Misye gen 3 bank. Misye gen 2 òfelina. Men misye, se zanmi m misye ye. Esplike m sa k pase. Cheri, mwen gen yon pawòl pou m di w. Èske w prè pou w tande sa m ap di w? Wi, cheri. Ou konnen m prè pou ou nan tout bagay. Ok. Men, cheri, ou konnen m renmen w anpil? Anpil, anpil. Èske w kwè sa? Anpil, anpil. Jan m renmen w la, èske w renmen m konsa? Alèz, m renmen w anpil, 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 cheri. Enben, men poukisa w ap kite m? Cheri, m p ap twonpe w. M ap esplike w sa k pase. Talè, ou gen kè ou di m ou pa twonpe m. Avan yè lè m te jwenn ak fi a, sa l ye pou ou? Chè, m ap esplike w kisa k te sot pase a. Tifi sa w te wè ansanm avè m nan, se yon ti kouzin mwen li ye. Yon ti kouzin mwen. Se pa madanm mwen, ni se pa mennaj mwen, ni se pa yon zanmi li ye pou mwen, se ke yon fanmi. Konn fanmi rete fanmi, yon ti kouzin. Talè, mesaj sa m wè sou telefòn ou sa e mesaj fanmi? Hey. Talè, èske w konn wè mesaj sou telefòn mwen? Èske m konn twonpe w avèk li? Alèz cheri, m prè pou w sa w di m nan. Ou pa konn twonpe m, ni m pa konn jwenn mesaj ou, yon move mesaj tankou de yon lòt gason sou telefòn ou bagay, m kontan sa. M felisite w anpil anpil. Ou konnen m bouke avèk bagay sa? Alèz, se nòmal. Soufrans fi se pou fi, soufrans gason se pou gason. E pa twonpe m twonpe w. M jis jwenn li sou Men talè sa w fè la, e pa twonpe m twonpe m toujou? Non, m pa twonpe w. Talè w gen lè pran m pou yon ti komik. Non. Se yon bagay ou konnen. Konbyen zan nou genyen n ap viv ansanm? Misye se yon milyonè misye ye mesye. Sèl sa m bezwen nan men nou la mesye, n ap ban m misyon an jan nou te ban mwen l. Bòs la, misyon sou 2 chèz, kounya n ap ba ou on fwa. Wè sa m di w la, kounya n ap ba w misyon an. Sèlman depi w gen kontwòl kontak kay moun nan epi nou tou ba w misyon an. Se mwen k ap voye nou, m pral chèche ban nou la tout enfòmasyon de misye. Ban nou tout nèt on fwa bòs la. Tout enfòmasyon de misye. Mesye leve pou nou vin wè, n ap ban nou enfòmasyon de misye. Misye ap viv, misye ap viv Santo Domingo. Misye ap viv Santo Domingo. Sanble l gen lajan vre mesye. Sa se kay la. Sa e kay la bòs la. Sa se kay la. Ok ok. M ap moutre nou misye, m ap moutre nou tout enfòmasyon, tout bagay de misye. Misye ap viv nan. Bob Mike Beats, niggas. Banm di nou byen, banm di nou sa avan. Misyon an sipoze ranpli nòmal, men piga misye pran kou, piga misye pran bal, piga misye gen anyen. Pou bòs la, piga misye pran kou bòs la. Bòs la, gon kesyon tou, kòm ou te zanmi a misye, èske misye pa frajil tankou. M asèpte pou m bloke tout fanmi m yo, tout nimewo ti fanmi m yo, m gen sou telefòn nan. Mwen m pa di w bloke nimewo fanmi w non. Non, m pa vle. M pa di w bloke nimewo fanmi w. Bob Mike Beats, niggas. Map bay medam yo, e kou map bay medam yo menn hein Kisa manzè panse la menn Kisal panse E blo map blo medam yo, woule map woule medam yo. Mesye antre pran zam mesye prepare nou, sèlman mesye ranpli misyon nou, ranpli misyon nou. Bòs gade, nou gen bal pou nou tire nenpòt 2 zan avè yo e nap jwenn moun nan kanmenm bòs la. Anben bòs. Map tann nou mesye, m chita la map tann nou mesye. Bòs la. Mesye ann ale gade nou pral akonpli misyon bòs la eskize bòs. Nou pral akonpli misyon bòs la yon fwa. mye non. Men m pral pran l pou ou. Alè, m ap tann ou. Men jan w vin tou sòti pou kisa w te nan kouri? Manmi, te m di nou pitit, yon ti tèt zen m vin ba ou. Te m di w, ou konnen m te pale w de nèg li. A ti gason renmen an? Wi. Pandan m prale lòt bò a menm, m rankontre la yon fi, gade. Pou sa kate a souflèt ou menm. Men sa m t ap pale a. Wi, men m ta tou. Sakaje m sakaje la souflèt ou menm. M poko di Esther, Sandrine sa non, m gen pou m rele l pou m di l sa pitit. Gade, e souke m souke l, sakaje m sakaje l ou menm gade. Ti lanmou sa banm tèt fè mal ou menm, m soufri twòp a lanmou sa. Pou tèt sa mwen ni nan lanmou m pa kwè m pa bezwen. Sa k fè sa? Bon, gade sa w ap pase kounye a w mande m sa k fè sa. Men, m pa t reflechi byen, men e pa tout nèg ki konsa non. Ti lanmou sa m soufri twòp, li fè m fè jalouzi anpil wi. Anben ki pa kòmanse fè devrè sa. Anben pitit an nou koumanse fè l. Bon mwen, ou te kitan Mwen te kitan kòmanse l. Oh oh. Anben, ke m. Pou nou ka fè sa. Dakò. M konnen ou menm, ou pa nan bagay sa, m konnen ti son ye. Mwen menm, m pa nan bagay sa pou mwen. Men ou fè tout tan w. Konsa? Sèl Bondye pa konnen. Anben, pitit, nou fè le tande. Eskize m bòs la, granmoun nan pran bal wi bòs la. Kèt mesye! Chita mesye, kèt mesye! Bòs la e pa fòt mwen non, misye pa mouri non bòs la. Mesye, mesye, mesye! Chita mesye, chita mesye, chita mesye, chita mesye, m ap pale avèk mesye, chita mesye. Mesye, granmoun nan pa pran bal mesye! Mesye, granmoun nan pa pran bal mesye, m te gentan pale nou mesye. Avèk misye mwen ye an, pitit, m bouke a bagay sa. Ou menm. Men ou toujou bouke. Wi. Ou pa janm poze non. Ou menm ou la w ap pran youn, pran youn jodi kite youn demen. Frèchman. Se di gen lote y ap lote yo. Fò m lote yo wi. Sa vle di si w te tande jou kaba, m te kaba w, ou pa konn sa? Sterline menm, li pa kwè nan lanmou. Mwen menm pitit Sa m pa okipe sa, sa li antre m pa konte nan bagay sa. Fò m kwè nan lanmou. lanmou. Men imajine w, Sandrine se lote l ap lote, ou menm ou toujou nan pwoblèm. Ou kwè moun pral fè Fò m lote wi. Pitit. M p ap soufri. An sa mwen m pral foure tèt mwen nan sa. M p ap soufri, fò m lote. Ou menm w ap lote, Sandrine menm ap soufri. Ou panse mwen m pral foure tèt mwen nan sa? Ou ka foure tèt ou, se yon bagay tou senp. Se yon bagay tou senp li ye. Konsèy m ta di w pitit, chache youn. Ki moun m pral chache youn nan? Ou malad? Non, moun ta di m malad ou menm. Si w wè sa nou malad, mwen ta al lopital. Ou pou al lopital, ou mande swenyaj. Ou pa renmen menm? M toujou fre, m toujou bèl. Grèf cheve nan tèt mwen chak jou. Poutèt w ap lote. Oh! Mwen sèl sa m ta di w, se lanmou k konte. Se pa de lanmou sa w pale la. Wi, se lanmou. W ap kwè nan tonton la toujou? Mwen menm, youn ap lote, youn ap soufri. Mwen menm, mwen pa renmen moun pou sa w Mwen menm, m pa bezwen, m pa bezwen, m pa bezwen lanmou. M pito ret jan m ye a. Dja, m jwenn yon nèg epi tou dja, tout bagay poze. Mwen m pa nan soufri pou gason ankò non mwen. Kè m piti m pa ka soufri. A men ou kòmanse lote gason. M ap lote. M pa gen anyen nan sa. E sa w panse? Ay, kote m gen kè pou m soufri? Kè m piti. Kè m piti. Si w wè sa, Sterline gen rezon. Sa pou rete lote, lote. Men yon jou ou p ap bouke. Menm jan Kentia kòmanse bouke, ou p ap bouke tou. M pa kwè m ap bouke. M pa kwè m ap bouke. Ay, gentan simaye sou rezo sosyo yo. Gentan gen tout bagay. Gentan gen tout bagay. Ok, men sa m pral fè kounya. M pral fè yon apèl. Ou fè mouvman w ap fè, bòs? M ap fè yon mouvman. Kounya m gentan gen tout bagay sou rezo sosyo yo. Kounya m ap fè yon apèl, m pral rele enspektè a. Pou m di l m wè bon nouvèl ki gaye, sa k ap pase si se verite. Wi bòs la, fè sa, fè sa bòs la. Bob Mike Beats, niggas. Alo, enspektè. Ah, ou konnen, m la, m poze, m te lakay la la, pandan m ap fè yon ti gade la, m ap fè yon ti rechèch, m wè, kòmsi m wè gran nèg la, m wè gon pwoblèm ki pase gran nèg la, e m wè yo di m konsa, Mike Kanon pran bal, pran bal, yo di m se lopital, m wè misye lopital, m wè tout bagay yo, m ap gade, m ap gade tout bagay la, sa k genyen enspektè, sa k pase menm, kijan bagay konsa fè pase nan zòn nan, m pa okouran de anyen sa k ap fèt menm, yo pa rele m, ni m pa konn anyen, seryezman sa k ap fèt, sa k ap pase, sa k genyen menm. Waw! Kèt! Ok, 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 enspektè. Ebyen, sa k pase la, m sipoze vin, m sipoze konn enfòmasyon de tout sa k ap pase yo la. Petèt, si, anben, nèg yo pa bon nèg, anben, pa gen respè nan zòn nan vre, mesye, anben, pa gen pwoblèm non, enspektè. M gon jan m pral jere tout bagay, m ap met tout bagay nan lòd. Anben, ok, enspektè, pa gen pwoblèm. Tout bagay trankil, tèt frèt, nou mèt poze, nou mèt poze tèt frèt. Ebyen ok. Ok, ok. Pa gen pwoblèm. Wi bòs la, ki nouvèl ou jwenn menm? Sa misye di w menm bòs la? Gentan, m pa nou konnen son yon bòs pa yon jwèt. A monchè, nou gentan konn sa bòs. M gentan kraze nou tout bagay, tout bagay nan plas yo. Gentan met tout bagay nan plas yo. Men bòs, si lòt nèg yo, lòt nèg yo pa la bòs la, n ap toujou di sa sekrè mezi nou menm la bòs, lòt nèg yo pa bezwen konn sa. Son mouvman sekrè l te ye mesye. Wi bòs la, lòt nèg yo pa bezwen konn sa. Gen anpil enfòmasyon yo bezwen konnen la, men tout bagay, tout sa k pou pase se mwen k pou di, se mwen k pou bay ok, met tout moun okouran de sa k fèt wi mesye. Epi se mwen menm ki kreye yon mouvman, pa ka gen danje dèyè l aprè non mesye. Bòs la, n ap wè tou, eskiz bòs la. Bob Mike Beats, niggas.